Nou wè bèt sa? Anpil moun pa konnen l. Nan Gonayiv, m wè yo rele l ame, nan Latibonit. Men, nan Nòdwès, Bonbadopolis, Mòn Sen Nikola, nan tout zòn nan, yo rele l foufou. Alò, wè, m tou sal la, gade. Pa men pè pran m non, m konn pwòp. Pran m, m tou sal. Wè, m tou sal. M sot bò lanmè a la. Nou pral byen pase. Men ni, men ni, sa a rele w foufou. Wè li? Men pikan yo, pran l pou wè. E kameramann, e pou sa m peye w. Wè? Wè pikan yo, vin pran l la. Wè? Wè pikan yo? Konsa. Men ni. Wè? Men ni. Wè, yo tèlman di. Wè? Men yo. Ay, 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 pitit mwen. Ey, ey, ey. Men ni. Wè? Ou ka gou, men pa pase sa. Ame l ye. Ou konprann? Fò m monte peyi a. Nou wè? Ou anba vant li. Men. Men. Men, men. Ay, ay, ay. Pa met men w dwat konsa non pou pikan yo. Konsa ou ka pase men w desann. Wè? Konsa. Men pitit mwen, si l pike w la a, Antwàn nan gonmye. Pa p wè sa w ap wè a. Mèsi bokou.